Jodian ça déjà? ne pas pressé. je dai vendredi Maman, je suis demain? Vendredi, samedi, dimanche. Même ma flitte graine, ma flitte graine touche les bobcaillou. Jeudi seulement. Pour montrer une chose, moins de chou ici. Mille huit cent mons que be flat. Beaucoup même pas les mêmes. Mille huit cent mons be flat. Il me braille pas les. Mettez tellement me disait Guy. Ah c'est une not tirape qui pisse ça en Haïti.

Baket neg Nou konen de enterye ou mpap jom se nan go E kwa m foksyone Mete telman mete sekeye Mete epet oui Mete epet A e fwa m pike gren msye A e bal pike gren ni Ma flite gren Son ti va kabon apè Kabdomi nan korido Le la pli tombe Kay bob kay Ou ne pot sek a set bol sou tab Lo la pli tombe Kote bob kay wabdomian E set a yid bol Ha Kote Bob Kayo ap domi nan jalouzi ya. Depi la ap li tombe, e setay 8 bol wii, ki sou tap Bob Kayo. Bonkou nan yon vie Bob Kayo fatra sa, ki yon foli frik. Bob Kayo kote mte desen nan, ou pap jen mte desen la, ou pa gen viza. Mte desen la, e. Eh. E mwen kap pale la. Ou pa gen viza. Wale sen domen ou pa san bafil. Epe ope e pou antre sen domen. Ayo di Bob Kayo wala jou, ou pa gen viza. Mte dou sa ye sou Instagram. Ou se yon nan apek pi sal, pi sot, pi pov. Pi pa ganyen. Awe, si kon kouri la Bob Kayou, pa ganyen ken koto ka ale. Pa kon program ka fet la pou metou lan. Pou ki sa, ou son moun fou ki pa brek lan yon. Mèm vie kolonel, mèm vie kolonel moun fou pase sou. Mèm vie kolonel moun fou, kolonel moun fou, pase sou Bob Kayou. Vie, bon, kayo. vie kolonel moun fou, mou garanti nou kolonel apge visa avan Bob Kayou. Yaman di nou sa yon di ala. Vie kolonel moun fou, Kolonel ap ge viza avan ah, Bob Gayo. Nasou jemde di nou sa. E chita, ou oh, demi di ordey negon, sel sal konen. Demi di ordey negon. Ah, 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 ah. Nega iti, rata iti yoge 5 angle. Li ba 6, li ba 7. Nega iti yoge 3, 4 angle. Sel sal konen. Demi di ordey negon, sel sal konen. E fè trase an. Bizi seryo koun avou daban Bob Kayou kom rapè Ou son fat si, Depi lò pasè krem Bob Kayou masisi oui? Bando, Ou baka son rapè Depi lò ou son rapè pou nan pasè krem Ou gade wè son masisi Baske rapè pa pasè krem Ouye tok yè oum son ji Ji pa pasè krem Bob Kayou pa rapè Bob Kayou son masisi Ou baka son rapè pou nan pasè krem Sa va eksiste Rapè, kom si rapè, to ap wè negyo se dji, negyo dan bang, negyo dis dal, kou na pou wè Bob Kayou, di kage patan osu, etan gak nan moun dal. Ou kap gade Bob Kayou la, etan gak nan moun dal ou, se la ou ndje, si Bob Kayou pat kretè, il ap kete New York deja. Mwen kap pale, mesi. Tè ne bè se mwa dje la, si Bob Kayou, si Bob Kayou pat kretè, si bat gen foli, Pon nou gen foli tok wap pase krem. Ne pou ne pase krem masi souye. Pon nou gen ge foli tok wap pase krem. Ou son masi si. Ou gen ti savon ble ou wap pase krem masi souye. Nou gen foli, se si nou gen foli frekant. Demoazel la tap get entrel. Nou touti nou sa. Demoazel la sou Ameriken. Demoazel la tap ba Bob Kayou. Residence normal. Bob Kayou tap get en New York lab kal ekol. Me se nou fe frekant sa. Li pa avle. Me nek sa yo. Sou Instagram yo gason. Men nan la ria nan gyo nan, nan gason. Koupon biye? Sou Instagram nan gyo gason. Men nan la ria, nan gyo nan gason. Awi se gro kosewi. Sou Instagram nan gyo gro frekans ou frekans. Men nan la ria, nan gyo nan gason. Awi si Bob Kayou bat e gari. Bob Kayou te gata New York. Pase demwazel la, gro paspok ap gaspye nan men. De mwazel la, gwo paspok ap gaspye nan men. Si bop kay wad gen foli frekan, de mwazel la, e moun se a yo gen kop nan men yo, yo tap gen an tou li bagay, yo tap gen ten rentre bop kay wisi ya la, pou mi so ap bien mene. Pase, jirime ti krem ni, se vin Bosno, e, e men di Bosno, se la l Nou York, se nou ap tombe souvan, nou sa proti koule l bezoyan. Pase ke a yise nou wakan ni gwo sen nou ni koule nou. E mwen kap pale la mizou. Ay, seman gen ni gwo se nou, ni koule nou. E pa koule bob kayo. E pa gwo se bob kayo. E nan, e nan mizel li. Ay, lone lo ve maten. Ou fin manj yon vie pati aze. Ou ne pot 20 e, e, gout, 100 gout sali ya. Awe sa, ou bon vie tanpiko. Midi, ou pokowe midi ya. E gwo san pil ne gaye ti foksyone. Mwen mdou si mde la wang da foksyone tou. Mba kritik, ou ne kapi pou sa. Men se la nagyo pa souwen nagyo yon foli fwekan. Lò pou nagyo tou kou Bob Kayo. Sou yon patel manje yon maten. Bo 8, 9, 10 ayol manje. An midi lwa kante sal pal manje. Bo yon 6 ayol kante sal pal manje. Paske pa fote li. La m pap to de nigrel. Men la nagyo fote yon kon nivou a. Fote yon yo respekte moun ka vivi biye pase yon. Fote yon respekte moun ki fe bagay pase yon. M pa gen avèk Bob Kayo. E Bob Kayo m gen voice msye. Kote msye ap di mwen kap mene. M ap jwèl nan dimanzin. M pa gen avèk Kwa moun ti vakabon. Kwenye foli frekant. Masisi pa frekant. Pon fa frekant Bob Kayo. Ou son potan boya. Ndouti nou sa. Mou kafarete Bob Kayo dey maten. Baske mwen gen kop. La jenrele bouvoa. Jou m'apel bouvoa. La jenrele pedjol. Mou kafarete. Si mwen fè Bob Kayo mechastè. Mou kafarete Bob Kayo. Nè pot kote ou kote Bob Kayo. Mè lè m'gade mwen son vieman lè rè. Ki tou gran gou. Ki pa swen ki folifo ka. Yo, mseman te la, mou kafarete Bob Karyou dwen maten simbele. E mwen kap mene, mwen le pou wwa. Le, moun ap chache mbe wwa la ven. Awe, mou kafarete Bob Karyou simbele dwen maten. E Bob Karyou son vye malere gen folifo ka. Te de, mwen te sori, genks, te, tout bagay, ou pa ka genks se, ou son malere. Ki ou te gen zam kolo wale nan kop wache katouj. Son moun kap bokob la, son boss kap bokob la. Son bos kap bokop wache te katwish. Awe di malere te malere. Gran negre te gran negre. Son gran negre kap biyebe. Gran negre la kap domizou. 18 piyes kaye. Se gran negre la krepek fosha msez. Se gran negre ne tseman la tou. Kafe chou avek o leks koute 40.000 lola. Simon ti mende man men me la. Se gran negre kafe chou la. Avek yo o leks koute 40.000 lola. Ape nek bal di mse. Djonen. Ba fote mwen, mwen trabay pou sa fom bel. Lem mwen se li mwen kite. Lem mwen se o leksan mwen kite woy. Oui. Si maden mwen fe kado. Abre kat mwen maden mwen kapolot neg. Di ka fe kado o leks mwen. Oui. E mwen kapalise mwen se. Tene bie, tout chel be a, e pandon vivan pou fel. Mwen se gren neg. Mwen ka mwen dey maten, mwen pa pregret. Mwen tona bou lem mwen dey mwen dey mwen dey. Si mwen mwen apre chowa. Mwen se gren neg ki fin viv la vim. Mwen se gren neg ki fin viv la vim. Mwen tout bagay net nan vim dey. Mse gri nega fè chou la, ki wè tout bagay net nan vim. Bagay mbalbe zi wè anko, mwen wè wè se repetisyon. Mwen kap mwen kamou yi deme la, mwen adem mwen foun neg li wè lè mwen, foun kado wè lè mwen. E samdou mbap jèm vè nè, mwen pite la pou souveni wè mwen piti mwen, mwen adem mwen. Mbap jèm vè nè wè lè mwen. E se sakabrite, e se akabrite wè mwen. E se akabrite sa tout chalbe ya, e ti souflan. tout n'a gardé oh, oh monsieur pas monsieur oh, pa. Non, no etti souffle là nous toutes etti souffle là gain tout chelbert etti souffle là depuis le coup on pas encore tout n'a ben, ni folie bandit, y'a follo me te gros etti souffle et profiter de etti souffle là et ça qu'on profiter de lui. et ça que faire dit mon cher m'a battre monsieur m'a mm, mm, dès quand battre monsieur parce que mon son grain nèg grand vie oui parce que m'en vie vivre toujours so c'est grain nèg qui fait que on vie vivre toujours parce que m'viv tout bagaille honnête m'viv mauvais moment m'viv bel moment le dernier moment ma vie. ça qui là ca fait chose qui vivent tout bon moment on ça tout mes nèg tout vivent mauvais moment parce que c'est la vie c'est la vie il ou pas à faire vous bien menée. mes grands nèg on connaît problème c'est moi mes qui fait dans le mois d'octobre nèg mois d'octobre pas souffrir nèg mois d'octobre pour qu'il milier fait tout bagaille on saisit où est le campain en figure? Neuf mois d'octobre ou va jouer ça? On est le coup papier mausolée Bob C. Zaminou. Ou va jouer avec neuf mois d'octobre? Parce que y a pleuvait en figure. On va regretter tout ça bimiliyo. On est le papi papier et on est le coup Bob On est le coup Greg pour mon Instagram et moun octobre. Pense à nez ça yo. Yo pas qu'à mourir pauvre. Yo pas qu'à dormir. Même là moi on a bêtise avec Marie. Parce que moi-même, je n'ai pas pour okay. Et, deux, bon, quand même de le voir. Ok. Dossier Bob Caillou, Matéa Bob Caillou, Fatra Sama, Matéa Mishoïsiala. Et là, nous allons être dans la liste 10 artistes femmes qui puissent s'allumer dans les chemins. Et là, rapide, rapide, numéro 1 dans 10 artistes femmes qui puissent s'allumer dans les chemins, qui puissent s'allumer dans les chemins, qui peuvent être des gens qui ne peuvent pas s'allumer. Numéro 1, artiste qui peut s'allumer dans les chemins, Mr. Mystique, je bats j'aime gombo adzouli. Et marcher pour et auquipe garçon, en Haïti. Numéro un femme qui pisse sale nettement malin, c'est mystique. Numéro un femme qui pisse sale, l'ambitieux, et nettement pas j'aime gombo adzouli, qui c'est mystique, qui c'est numéro un. Deuxième femme, deuxième femme qui pisse sale, nettement malin, qui bat j'aime gombo rad. Qui est tout sale à jouer sur le tout sale, Daline Desca. Daline Desca, c'est la deuxième femme qui est toujours plus sale dans le monde, qui n'a pas jamais de la Daline Desca, c'est la deuxième. Et comme ils sont moins ouverts dans le monde, Daline Desca n'a pas jamais de propre. vie. deuxième femme qui est plus sale dans le Troisième femme qui est plus sale dans le qui n'a pas jamais de la Fatima. Fatima tout sale et écoulez que tu Troisième femme qui tout pis sale dans là, et Fatima et Tirat de la métier qui est qui le champ. Viens voir si tu fais 18 Fatima n'aime pas Gombo Ratzouli. Et Fatima pissal pis sale dans le Et quatrième femme qui n'aime pas Gombo Ratzouli. Pa que Gombo Ratzouli yo toujours sale. Et ça ne te pas trop beau. Bon quatrième femme.

Bejjin ki pis sal ne chema la. Apre bejjin, kes nda di apwe bejjin? Kwa m fom ki souste di kap chante. Siziam fom ki souste di kap chante. Se towa, ma divin nan, ke lor lanko? Ma divin sa, e nan gason lukwe. E kwin bi, e siziam fom, ki pa souan e nan bizisa, ki kraze, ki fini, nan bizisa, se nan fom ni kwe, ma divin sal sa, lsa, e ki se, e kwin bi, an a iti, man kote li, a e ma divin la fe zelman, man kote sa e zelman, e ma divin. Elle place sa la femme, ma divine. Mais le conchante qui est plus fort, fait ma divine. Et me gâte pas, monsieur. Queen B, quand je chante qui est plus fort, fait ma Mais non, c'est quoi, ma divine. Et ma divine, la fait. Ou bien qui s'en la brûlé. Et ça, qu'elle finit comme ça. Queen B, c'est une femme, nous devons compter sur lui. Dans le chien, qui est plus vocale, une femme qui est plus bien chantée. Mais Jean le ventre, elle a dit quoi, ma divine. Et la faute, elle a faute, elle a faute, elle a Et sixième femme, qui un garçon qui n'a pas femme que c'est queen bee en haïti sixième femme qui tout pis sale sous stage cap venez nous là mais nous là mais nous là. là et sixième femme sous stage cap chaté pis sale oui la septième femme nous parlons là qui marche dérivée à toute salle jeune qui pis sale là, qui c'est witchelle guillaume et witchelle guillaume c'est femme qui pis sale là, chama l'écraser à salle jeune Vieux fardra, tout salpain, vieux maestro, vieux mon fou, tout nègre, de bou krasé witchel, moun de krasé le baba ou tandil banane. Al krasé à tout moun Bon, si vieux ou di delpe, vieux ou di pissé dans pisse nangal ou nan chok, krasé witchel. Qui moun nan kop a krasé witchel? ou di delpe ou vieux maestro? Vieux ou di delpe ou vieux maestro, pisse sal, nan business krasé witchel. Mwen kounya si ki yase pap kaze wichel. Awe zi kounya tenen bende zanlou. Aye negyo kou di chok, yon gen tikwab sere. Nouvel ki vin joun mwen, yon dim neg chok yon fe tikwab yo. Yon met ray yo, yon met kap domi, yap domi yap pise, yap febe zyon baka myon an, neg chok yon se tikwab yo. Aye setyam fam, ki pis sal neg chema yon la. Ki wajem gombo radzuli, ki se wichel giyom. E wichel giyom ki wajem gombo radzuli, ki toujou sal sou stedj kame sou stedj. 8 yam fom Ki tou sal gen niska Niska gen foli Parisian ou gen foli Tse Ameriken Niska tou sal el santifor Mkwazel Nostudio Miami Abwekana val mwen niska Sot nou nishneg Nostistudio E niska sal tou santifor Ki baje mpwop A 8 yam fom

Ou kou gren chans avèm. Ou kou gren chans. Ou kou gren chans avèm. La prete gren chans ou gen yon la. 6 novem e fèt mwen. 6 novem, se fèt di midanje. Onda mazou a Florence. E gren chans ou gen. E m te bal flite moun da plas si gwa la. E son kase de mèng nan la. Son remèk mèng se so de mèng nan la. Ou ap krasè sou lalad. A ve di lalad nou bagè fèm an kon. Samwen Florence. remet mwen se ven gen la, wap krasen sou la lan. Ayo mwen se ven, ayo mwen 3-4 pitit, wap mwen se ven vakabon, mette kapot nan grenyo, vin gouye nan moun do. Mwen mwen pitit, 3-4-5 pitit ouye, pou ki te vakabon ap desen pantalon, ap gouye nan moun do nan la gose do. Medam, nou pa moun ke plein. Nou pa moun ke plein. Kom soukou, se soukoun publik kon sa devan, degajo pou chek publik la, E bache ta fe moun moun te vin gouye nan moun do, epi yon moun da pa bon, kou na si moun le fe mwen chanste, epi l tou moun ta vek mwen epeng, epi l flite nan moun do, epi moun da pete woy. Oui? Kou na si moun te ple fe Florence mwen chanste nan pou gam sa, ite ka moun ta vek mwen ou epeng woy, oui? li furel nan moun da Florence woy. Oui? Moun da tou preman van. A yon dizyaman, tis ki pisal kap chante nan djema la, ki se Florence el loutje. Ok, la se nou, maman dosyay pou vendredi, samdi, dimanj. Mè dam, tanè bè, li mè fè sensè. 2005 moun kapè flat apkade rockstar. Big detay. <laughs> mè reziltay, yore lèm jimi danjè. Mè se tanè bè, arèzè kòm si. E pou nou kon bizis pou l'finik kon sa. Dosè Florence lan, oui, wè oui, Florence nan mè jere sa, mè Florence pou dimanjè. Nan mè kite Florence pou dimanjè. Mè yon jè ouve kwa kalè kwa ou. Nan mè kite Florence, Pou di manze baske sa. A maman pitit, wapitit. Kou na pou moun vaka bon meti kapot nan gwen yo. Nan la kousen do menk ven gwen nan moun dou. E, ou gana pase. Gopil nan gwen ki fini. Gopil nan Florence. Yo fini, yo baben kwa zon kon. Gopakat nan gwen la ven gwen sou. Nan gwen nan tout etan sou yo. Ndega pil nan Peggyville. Len an nou fetan nan yo. Nan gwen touman chatou ta feyo. Depi nèk yo vini, yo tu alaka yo. Nèk yo dume mbazou soka. Depi nèk yo vini, nèk yo tu dume mbazou programman kono. A, ah, mwen male, mwen programman. Mwen manche nèk se ouwe bezou. Nèk yo kon puki se ouwine. Pande ap de se ya, yo tu vini, yo tu ale. Eko se so ouwini ouwe. Awe di, pou Florence, tou man damariye. Mpam kite sa pouti manzen. Aye Florence, Florence ou la pouti manzen, chè. Mpam kite Florence mpouti manzen. Aye sakafet la lam, nap kite pouti manzen. mais avant de finir malgré là 7,56, avant de finir et 2100 moun et n'en fini avec Bob Caillou maman dossier et dossier le roi yo manke tirer pour demain dossier ça pour demain et dossier le roi pour demain de pour vicieux et pour te tirer le roi pour vicieux et John le roi trop bon le roi vicieux fréquent et pour te tirer va ca ça pour vicieux pour ti moun yo te raï le roi ou ait deux petits en Haïti ou pas exemple rien pour ou Eche ta val e vale kleren, tan vyon vi vie bal ka fet, on ti klen gen ta bwe la, yo ketan le kre le lewa lewa vin vwe kleren, lewa vin val le klere, klere. e kleren, vin lanbe kleren, ti klen gouvisi ya, e wote fiz yo, kom ti vaka bon. Awi dosye lewa, e dosye lewa, ma vin avel pou nou deme. An dosye mkone, fil. E dosye mkone, ma vin avel pou nou deme. E dosye Fred Lijen Batis, e dosye Chabat, yo la pou deme.

Et qui c'est Florence elle Loutier? Ça est, dixième femme, nous là la sale. Et là, rapide, nous fini. Et comme ça pour fini. Et n'a fini. Non, là, nous avons fini de la musique pour nous finir. Nous Et, et nous avons fini, et nous avons fini, et nous avons fini à 8h15, nous avons comme ça, nous sommes extra. Nous connaissons ça, nous nous. Nou ka fini, e, nou ka fini, e, nou ka fini, nou ka fini. 2005 moun, yo voul reyedi nou ke te fe mwen nou. Nou maye problem. Bigi de day! を, me chou, e mwen ge chou yisi mwen se. Pa ouve kon nou, me teke moun toun nou. E mwen ge chou yisi. Se mwen ge chou yisi. Mais t'es comme c'est moi qui ai choisi. Oui! Mais t'es comme un et nous qui ai choisi. C'est qu'à faire là, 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 et et marché Et pour nous marché E set sekat nef, mil nef san moun Kab e flat Aptan de wak sa, e jimi dan jengen